Kokennchenn salitasyon a chak nan nou. Jodi 2 janvye 2026, Jour des Aïeux, jou zansèt yo. N ap rann omaj merite a on zansèt, a on jeyan ki defann tennfas imaj Ayiti alenteryè kon aleksteryè. Pòtpawòl elokan, li selebre bote ti bout kwen tè sa a alèd anpil kout plim remakab. N ap pale de linik, lenkonparab, leksepsyonèl Osval Durand. Si w poko konnen l, prese fè konesans. Si w konnen l deja, retonbe sou cham dous kon ladoudous li. Zansèt ekstraòdinè sa a, se kinan n, li se trezò nasyonal nou, li se gwo sous fyète n. Osval Durand te yon potorik gason ki fèt Kap-Ayisyen nan depatman Nò Ayiti. Papa l, Louis Dolcé Durand, te milat. Manman l, Aricide Vasté, te pitit on milat. A laj de 2 zan, Durand pèdi tou de paran l nan on terib tranblemanntè ki te depatcha vil Okap. Imedyatman, granmè l, bò kot manman, djouke senti l byen di pou elve kòmsadwa jèn ti òfelen yo, asavwa Durand ak on lòt sè l. Apre etid lise Philippe Guerrier, twoublay politik peyi a, ki swadi an pasan pa date jodi a, pouse ti bray la a pran edikasyon l an men. Lajounen, li demele l kon mèt Janjak ak on okipasyon fèblantye. Aswè, li bat nay nan tèt gridap pou bay tèt li edikasyon fòmèl ke l estime te fè l defo. Dabò, pwofesè nan lise Okap, kote l ap rankontre premye madanm ni. L ap palaswit direktè on lise Gonayiv. An 1862, Durand marye selèb powetès ayisyèn Virginie Sans Peur. Pye lejè monkonpè, koz yo divòse an 1871. Durand ap ekri pwogresivman pou plizyè piblikasyon tankou L'Avenir, Haïti littéraire et social, L'Écho du Nord. An 1876, li kreye jounal satirik e literè Les Bigayes. Bigay! Si w pa Ayisyen natif natal, s on ti moustik trè zanbetan ki ka rann lavi w enposib. Pozisyon kou matchouboulout jounal la sou kesyon politik epòk la t on wonwonnman dezagreyab nan zòrèy gouvènman an. Sa w tande a, an de tan twa mouvman, Durand gentan on kat make. Pèsekisyon politik nan dengonn li tout lasent jounen. A on sèten moman, misye refijye l nan on anbasad etranjè Okap, kote l pral ekri kalite powèm Mon île bien-aimée. Sou pretèks l ap konplote kont prezidan Louis Étienne Félicité Lysius Salomon, yo penmpe Durand pou on premye fwa nan prizon. Pandan menas fiziyad pandje sou tèt li tankou gwo sèkèy madoulè, nan kacho a, izole, Diran ouvè kè l byen gran a on ti zwazo ki te vin poze tou dousman nan mitan bawo fenèt la. Powèm wololoy ki soti de tèt a tèt etranj sa a te Choukoun. E ane an te 1884. Powèm nan ki an kreyòl jwenn siksè mondyal. Tradui nan plizyè lang. Adapte sou plizyè ritm. Chantè e chantez ak renome entènasyonal, tankou pòtorikèn Lolita Cuevas entèprete l. Kritik kanta yo ret bèkèkè. Siksè powèm nan pwouve ke vye prejije degrenngòch kòmkwa lang nan pa gen kapasite eksprime nyans, sibtilite ak konplikasyon gwo zèv literè te tentennad marinad. Pita, entèvansyon politisyen, diplomat e ekriven de karyè Louis Joseph Janvier pral bay Diran posibilite antre nan bòn gras prezidan Salomon. Depite vil Okap an 1885, Durand reyisi re-eli sis fwa. Alafendèfen, l ap prezidan Chanm depite an 1888. Se li ki ekri eloji, Sonè, o prezidan Salomon, lè 19 oktòb 1888, ansyen prezidan an rann dènye soupi l Pari. Nan okazyon on vwayaj 3 mwa Pari, menm ane an, yo resevwa Diran an gran panpan nan Société des gens de lettres. Powèt fransè François Coppée resite on nouvo powèm titre La Jalousie ki resevwa chalbarik aplodisman. Lè piblik la kalme, Coppée anonse ak on souri anba chal, powèm nan pa zèv li, men de konfrè l, Oswald Durand. Deklarasyon mouche fè tout moun alawonnbadè reyalize bèl kout plim de on konpozisyon osi makan te materyalize pa on powèt ayisyen ki metrize alafwa lang lan e nòm literè womantik fransè. Pa lontan apre retou l Ayiti, Durand ap resevwa on dezyèm douch prizon sou prezidan François Denis Légitime. Fwa sa a, yo sispèk misye jis pa lefèt li te patisipe nan gouvènman Salomon an. Ya, sila menm ki te boure l nan prizon premye fwa a. Sejou Durand nan kacho pa t pase bra kwaze. Li ekri an 1889 powèm ki gen pou tit Chante wazo. Durand te pwodui majistralman an kreyòl e an fransè. Travay li te apresye grandman pa lektè nasyonal e entènasyonal. Plase sou menm pyedestal ke Shakespeare, on ekselan ekriven anglè, Durand gen enkonparab onè resevwa, vè 1879, tit powèt nasyonal. Anons lan te fèt an gran kout manchèt nan Le Vigilant, on jounal Okap. An 1905, Paleman akòde l on pansyon 225 goud. Pami zèv literè memorab Durand, ou jwenn rekèy powèm Rires et pleurs, ke l dedye a gid literè li, Demesvar de Lorme. Powèm li, Chan nasyonal, ap sèvi kòm im nasyonal peyi a ant 1893 a 1903. Sijè l abòde trè varye. Yo touche lanati, lanmou, relasyon sosyal, jistis sosyal, istwa nasyonal, esklavaj, revolisyon, eksetera. Oswald Durand mouri Pòtoprens, 23 avril 1906. Gouvènman dalò a ba l fineray nasyonal trè grandyoz. Durand kite dèyè twa volim ke malerezman li pa t gen chans pibliye. Medam e mesye, se yon onè, on devwa e on plezi prezante w on gwo potomitan nan literati ayisyèn nan. Chedèv literè de powèt ekstraòdinè nou Oswald Durand pote tit Choukoun. N ap ka apresye l an kreyòl, fransè e anglè. Toutfwa. 1, Vèsyon kreyòl. Choukoun ekri nan on epòk kreyòl potko sistematize. Ponktyasyon e òtograf otè a, ke nou respekte alalèt, ka parèt pafwa etranj. 2, Vèsyon anglè. Tradiksyon an rann esans powèm nan. Pa kont, vè ki bay mizikalite e ritm a powèm nan pa respekte. Nou swete w bon ekout e bon amizman! Vèsyon kreyòl Choukoun. Dèyè yon gwo touf pengwen. Lòt jou, mwen kontre Choukoun. Li souri lè li wè mwen. Mwen di, syèl, alon bèl moun! Li di, ou twouve sa, chè? Ti zwezo t ape koute nou nan lè. Kan mwen sonje sa, mwen genyen lapenn. Ka, denpi jou la, de pye mwen lan chenn. Choukoun se yon marabou. Zye li klere kon chandèl. Li genyen tete doubout. A, si Choukoun te fidèl! Nou rete koze lontan, jiska zwezo lan bwa te parèt kontan. Pito bliye sa, se two gran lapenn. Ka, denpi jou la, de pye mwen lan chenn. Ti dan Choukoun blanch kon lèt. Bouch li koulè kayimit. Li pa gwo fanm, li grasèt. Fanm kòmsa, plè mwen toutswit. Tan pase pa tan jodi. Zwezo te tande tou sa li te di. Si yo sonje sa, yo dwe lan lapenn. Ka, denpi jou la, de pye mwen lan chenn. N ale lakaz manman li. Yon granmoun ki byen onèt. Sito li wè mwen, li di, A! Mwen kontan sila nèt. Nou bwè chokola o nwa. Èske tou sa fini? Ti zwazo lan bwa? Pito bliye sa, se two gran lapenn. Ka, denpi jou la, de pye mwen lan chenn. Mèb prè. Bèl kabann bato. Chèz woten. Tab won. Dodin. de matla, yon pòtmanto, nap, sèvyèt, rido mouslin. 15 jou sèlman te rete. Ti zwazo nan bwa, koute, koute mwen, koute! Zòt tout va konprann si mwen lan lapenn, si, denpi jou la, de pye mwen lan chenn. Yon ti blan vini rive, tit bab wouj, bèl figi wòz, mòt sou kote, bèl chive. Malè mwen, li ki lakòz. Li twouve Choukoun joli, li pale franse, Choukoun enmen li. Pito bliye sa, se two gran lapenn. Choukoun kite mwen, de pye mwen lan chenn. Sa ki pi tris nan tou sa, sa ki va siprann tout moun, se pou wè malgre tan la, mwen enmen toujou Choukoun. Li va fè yon pti kwatwon. Ti zwezo, gade! Ti vant li byen won. Pe, fèmen bèk zòt. Se two gran lapenn. De pye Pti Pyè, de pye li nan chenn. Oswald Durand, 1884. Vokabilè: Pengwen, kaktis, marabou. Fanm ayisyèn ak bèl po nwa e lon cheve siwo. Kwatwon, pitit gason on milatrès ak on blan, oubyen on fanm blanch ak on milat. Version française de Choukoun. Derrière une grosse touffe de pingouins. L'autre jour, je rencontrai Choukoun. Elle sourit quand elle me vit. Je dis : Ciel ! Oh, la belle personne ! Elle dit : Vous le trouvez cher ? Les petits oiseaux nous écoutaient dans l'air. Quand je songe à cela, j'ai de la peine, car depuis ce jour-là, mes deux pieds sont dans les chaînes. Choukoun, c'est une marabout. Ses yeux brillent comme des chandelles. Elle a des seins droits. Ah, si Choukoun avait été fidèle ! Nous restâmes à causer longtemps, au point que les oiseaux dans les bois en parurent contents. Plutôt oublier cela, c'est une trop grande peine, car depuis ce jour-là, mes deux pieds sont dans les chaînes. Les petites dents de Choukoun sont blanches comme du lait. Sa bouche est de la couleur de la caïmite. Elle n'est pas une grosse femme, elle est grassette. Les femmes pareilles me plaisent tout de suite. Le temps passé n'est pas le temps d'aujourd'hui. Les oiseaux avaient entendu tout ce qu'elle avait dit. S'ils songent à cela, ils doivent être dans la tristesse, car depuis ce jour-là, mes deux pieds sont dans les chaînes. Nous allâmes à la case de sa maman, une vieille qui est bien honnête. Aussitôt qu'elle me vit, elle dit : Ah, je suis contente de celui-là, nettement. Nous bûmes du chocolat aux noix. Est-ce que tout cela est fini, petits oiseaux qui êtes dans les champs ? Plutôt oublier cela, c'est une trop grande peine. Car depuis ce jour-là, mes deux pieds sont dans les chaînes. Les meubles étaient prêts. Boli bato, chèz de rotin, table ronde, dodine, deux matelas, un porte-manteau, des nappes, des serviettes, des rideaux de mousseline. Il ne restait que 15 jours. Petits oiseaux qui êtes dans les bois, écoutez-moi, écoutez. Vous aussi, vous allez comprendre si je suis dans le chagrin, si depuis ce jour-là, mes deux pieds sont dans les chaînes. Voilà qu'un petit blanc arrive, petite barbe rouge, belle figure rose, montre au côté, beaux cheveux. Mon malheur, c'est lui qui en est la cause. Il trouve Choukoun jolie, il parle français, Choukoun l'aime. Plutôt oubliez cela. C'est une trop grande peine. Choukoun me quitte. Mes deux pieds sont dans les chaînes. Le plus triste de tout cela, ce qui va surprendre tout le monde, c'est de voir que, malgré ce contretemps-là, j'aime toujours Choukoun. Elle va faire un petit quarteron. Petits oiseaux, regardez, ce petit ventre est bien rond. Taisez-vous. Fermez vos becs. C'est une trop grande peine. Les deux pieds de petit Pierre, ses deux pieds sont dans les chaînes. Auteur, Oswald Durand, 1884. Traducteur, Louis Morpeau, 1925. Vocabulaire: pengwen, cactus, marabout, haïtienne très brune, à la chevelure longue et lisse, quarteron, fils d'une mulâtresse et d'un blanc, ou d'une blanche et d'un mulâtre. English version of Choukoun. Behind a thick clump of penguins, the other day I met Choukoun. She smiled when she saw me. I said, "Heavens! Oh, what a beautiful person!" She said, "Do you think so, dear?" The little birds were listening to us in the air. When I think of that, I feel sadness, because since that day, my two feet are in chains. Choukoun is a marabout. Her eyes shine like candles. She has straight breath. Ah, if only Choukoun had been faithful. We stayed talking for a long time, to the point that even the birds in the woods seemed happy. Rather forget that. It's too much pain. Because since that day, my two feet are in chains. Choukoun's little teeth are white as milk. Her mouth is the color of kaimit. She is not a fat woman. She is plump. Women like that appeal to me right away. The past is not the present. The birds had heard everything she had said. If they remember this, they must be in sadness, because since that day, my two feet are in chains. We went to her mother's hut, a very honest old woman. As soon as she saw me, she said, "Ah, I'm definitely pleased with this one." We drank chocolate with nuts. Is it all over? Little birds in the woods? Rather forget about it. It's too much pain, because since that day, my two feet are in chains. The furniture was ready. Beautiful bedboat, rattan chair, round table, rocking chair, two mattresses, a coat rack, tablecloths, napkins, muslin curtains. There were only 2 weeks left. Little bird in the woods, listen to me, listen. You too will understand if I am in sorrow, if since that day my two feet are in chains. Here comes a little white guy, little red beard, beautiful rosy face, pocket watch at his side, good hair. My misfortune, he is the cause. He finds Choukoun pretty. He speak French. Choukoun loves him. Rather forget this. It's too much pain. Choukoun leaves me. My two feet are in chains. The saddest part of it all, what will surprise everyone, is to see that, despite all this time, I still love Choukoun. She will have a little quarter one. Little birds, look! Her little belly is quite round. Be quiet. Close your beaks. It's too much pain. Little Peter's two feet. His two feet are in chains. Author, Oswald Durand, 1884. Loosely translated in English. Vocabulary: Penguin, cactus, marabout, Haitian woman with beautiful dark skin and long silky hair. Quarteron, one-fourth black, son of a mulatto woman and a white man, or a white woman and a mulatto man. Medam e mesye, non pa m se Daby. Se yon devwa, yon onè e yon plezi sèvi yo. Bòn ane, bòn fèt zansèt. Jan zansèt yo renmen di, grenadye alaso! Pa bliye abone, kòmante, pataje, renmen. Randevou pwochèn emisyon. Babay!